Men kisa m panse. Ou wè lè m te envite Nasyonzini pou vin ede nou nan ankèt la, se paske m konnen kapasite krim sa a, gwosè krim sa a, l ap difisil pou jwenn yon jij denstriksyon pou kont pa l, menm si l ta gen volonte ki ka mennen l. Mwen pa kwè ankèt sa a, avèk jan m wè l ap mennen la a, pral okenn kote. Ou afime ke PM nan te mande Madanm Lalime kanpe sou demand sa a. Ou sot di sa la talè a. Wi, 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 byen si, byen si, byen si. Se vre? Kòman? Se vre sa? Men se mwen ki di w li. Se mwen ki di w ke PM lan mande Madanm Lalime kanpe sou li. Bagay la te fè yon pakèt deba. Bagay sa a te fè ke, dayè se premye kote m pral kòmanse gen difikilte nan gouvèneman an. Mwen mande pou Nasyonzini vin ede nan kesyon sa a. Se premye kote m pral gen anpil difikilte nan gouvèneman an. E m p ap okipe yo. Lè sa a, se lè sa a m pral kòmanse inyore yo nèt. Paske sa mwen plan, sa m te kapab di estrateji pa m, se toujou mete yo devan le fait accompli. Piske mwen wè yo pa vle ankèt la. Yo pa vle l. Jiyè, ki te pèmèt ke nou te arete mèsenè yo, ki te pèmèt ke nou te vreman arete anpil lòt moun ki te enplike nan zak asasinay sou prezidan repiblik la. Donk, tout moun konnen efektivman, lè m te premye minis, ki efikasite ki te genyen nan fason ke ankèt la t ap fèt, paske premyèman pa t gen okenn obstriksyon, e mwen menm kòm premye minis a la jistis, mwen te kite dcpj fè travay yo, men an menm tan, mwen te gen yon kominikasyon konstant avèk laprès sou avansman ankèt la. Bon, jodi a, yè a, mwen te reponn a envitasyon an, e prezans mwen, li te vle di anpil bagay. Se dabò preche par l'exemple, piske mwen menm mwen se, jan m sot di a, m te premye minis. Donk se nòmal pou yo rele m. E tout moun yo rele nan kad ankèt sa a, fòk yo ale, y al devan lajistis. Fòk pa gen okenn tantativ dobstriksyon a la jistis, paske mwen menm mwen fè sa yè. Mwen egalman remake yè nan kabinè denstriksyon an ke se yon jij ki pa ankadre, daprè sa m ka konprann, paske lye ke l t ap resevwa m lan, ou te wè ke vrèman se yon espas ki pa t agreyab. Si yon moun ap fè yon ankèt sou lanmò yon prezidan yon repiblik, enben, ou ta swete wè an prensip ke, enben, kondisyon yo, yo reyini. Donk, sa fè m poze tèt mwen plizyè kesyon. Youn ladan yo, èske gen volonte politik pou ankèt la avanse? Bon, e mwen menm m ka reponn li klè, pa gen okenn volonte politik pou ankèt la avanse. Dayè, tout moun ki te pwòch prezidan Jovenel Moïse k ap batay pou ankèt la avanse, e premye minis Ariel Henry ekate yo. E sa fè ke konpòteman premye minis Ariel Henry se yon konpòteman trè sispè. E mwen te gen okazyon pou m te di l sa, mwen menm, devan l. E se yon konpòteman trè sispè, paske 1, ou revoke yon minis jistis, 2, ou voye yon komisè gouvèneman ale, 3, sèl mwen menm ki ret nan gouvèneman an ki t ap batay vreman pou Jovenel jwenn jistis, pa egzanp, larestasyon de Samir Handal, e nou te sou le pwen pou nou fè palasyos palasyos antre an Ayiti, paske mwen jwenn menm de vis prezidan Kolonbi a ke yo p ap mande transfere Palacios Palacios Kolonbi. Sa vle di te se leta otorite ayisyèn yo pou te avanse. Nan gouvèneman, mwen te dans la solitude nan kesyon ankèt la. M te sèlman moun ki te enterese avè l. Premyèman, mwen ekri l'ONU pou m mande pou akonpanye nou nan ankèt la. Premye minis lan wè a madam Lalime, li di l kanpe bagay sa a. Dezyèmman, lè m arete, fè arete Palacios, Palacios nan Turquie, Turquie, e te gen moun yo te fwa avè m nan primati a. Tout moun, e m ta kapab di, te wè m kòm yon bèt nwa. Kisa, poukisa m cho nan kesyon ankèt sa a konsa? Donk, ou te wè, kòmsi m ta kapab di w, nan anviwònman premye minis lan, le Premier ministre lui-même, son comportement est extrêmement suspect. E se pou sa, mwen menm, mwen vrèman sijere l, m te di l sa anfas li, ke l al reponn kesyon jij la. Fò l pa fè obstriksyon ak lajistis. M ap toujou mande sa, paske mwen panse, menm si m pa nan gouvèneman ankò, vwa m ap enpòtan. Ou panse l ap fè obstriksyon a lajistis nan moman n ap pale la a? Men jisteman, non, pa gen okenn dout nan sa. Le Premier ministre, d'abord, li pa vle prezante devan jij la. Il me l'a dit à moi personnellement ke l p ap prezante devan jij la. Poukisa? Mwen te poze l 2 kesyon. E m ap di ki kesyon m te poze premye minis lan. Dènye jou mwen menm avè l nou te wè nan biwo l. Premyè kesyon an, m te di, Premye minis, kisa w gen a wè ak lanmò prezidan an? Premye minis lan di m, bon, m te aprann, m te deja atann a kesyon ke l pa gen anyen a wè, repons lan, si w vle. Li ta pral di m ke l pa gen anyen a wè avèk li. M pa ka di tou l gon bagay pou l wè avè l. Sof ke, li etonan ke ou pale avèk moun ki asasine prezidan an 2 fwa, omwen, nan maten ke l pale avè l la e avan. Sa se premye bagay. Donk, mwen di l, kisa l gen a wè avèk li? Paske le comportement vis-à-vis de moi-même, li te lese vrèman a dezire. Si w bezwen ankèt pou prezidan Jovenel Moïse la abouti, poukisa, pa rapò a mwen menm, gen tout yon, m ta kapab di de machinasyon, etsetera, etsetera. Sa se premyè kesyon. Men dezyèm kesyon m te poze l, oke, bon, si w pa gen anyen a wè ak lanmò a, bon, m pran pou vrè sa w di a, poukisa w pa vle prezante devan jij la? Li di m ke, e m ap reponn tekstyèlman ce que le Premier ministre m'a dit. Li di m, dabò, poukisa m di sa? Mwen di, men poukisa m di w sa, Premye minis? Paske m sonje nou te chita, nou t ap pale a de, ou te di m ke menm si jij la envite m mwen menm, Claude Joseph, ou p ap kite m ale. E sa te etone m lè Premye minis lan di m sa. Li di m ke teyori ke avoka l ba li, se ke li pa ka prezante devan jij la, si l prezante devan jij la, fò jij la ta revoke tousuit aprè. M twouve sa ankò biza. Donk, mwen di m panse, e m di, se sa w te di m. Li reponn, li di, efektivman, se sa avoka l yo di l. Li pa ka prezante devan jij la. Mentnan, mwen menm, teyori pa m senp. Si w se yon premye minis, ou pa gen anyen a wè ak lanmò prezidan an, poukisa ou pa vle al devan jij la? Sa se se repons pa m. Si w pa gen anyen a wè avèk, se kesyon pa m, alò, teyori pa m. Men, an nou gade tout evenman ki presede bagay sa a, pa egzanp, ou revoke yon minis jistis, ou revoke yon komisè gouvèneman ki drese yon rekizitwa sipletif pou l voye l bay jij la ki pou enkilpe w, paske tou senpleman ou pale ak Badio omwen 2 fwa, moun ki asasine prezidan an. Donk, sa yo mwen menm, fò w gen kouraj pou di yo, paske m nan peyi a toujou. M konnen tout ki ensidans, enpak sa bagay sa ka gen sou vi m. Men fòk verite jayi sou kesyon sa. Se poutèt sa maten an, ou rele m chwazi di w ke mwen menm mwen panse ke le juge d'instruction est dans une situation extrêmement difficile paske tou senpleman pa genyen volonte politik e genyen des tentatives d'obstruction si se pa l'obstruction même à la justice. Ok, mwen tande w, mwen tande, mwen tande w elabore trankilman e ou gen de bagay ou di la n ap relanse pou ba nou ti detay. Men ann retounen sur l'ambiance qu'il y avait. Ou ale avèk plizyè moun, te gen vakam, eksetera. E o pwen ke o final, si m byen konprann, yo di kondisyon yo pa t reyini pou odisyon an fèt. E gen moun ki ta ka di, ah, est-ce que vous avez quelque chose à cacher? Èske w pè yon bagay ki fè w te fè deplwaman sa a? Oubyen w te ka ale trankilman, w reponn kesyon jij la epi w ale trankilman. E sa w ap reponn a sa, mesye Joseph? Ekoute, ban m di w, ban m di w, tout moun k ap swiv bagay sa a, yo konnen si genyen yon moun ki vle ankèt la abouti, apre fanmi prezidan, pitit li k madanm li, se mwen menm. Yo konnen tou si gen yon moun ki pa gen anyen a wè ak sa, se mwen menm. Bon, antouka, m pa t kapab anpeche, non, m pral eksplike. M pa t ka anpeche ke m genyen de moun, de senpatizan ki akonpanye m. M pa pè, non ditou pa. Sepandan, mwen gen anpil menas sou do m. Mwen gen anpil menas sou do m. Kiyès k ap menase w? Lè mwen vini isi, lè mwen vini devan jij la, Mwen te Ozetazini, t al fè vakans ak fanmi mwen. Lè m aprann ke jij la envite m, mwen deplase pou m vini. Paske pou mwen, l te ekstrèmman enpòtan. Dayè, m te menm ap tann envitasyon an depi lontan. Lè m jwenn envitasyon an, se yon ouf de soulajman. Mentnan, mwen genyen de senpatizan ki te akonpanye mwen, e pa t genyen yon anbyans ki pa t enteresan ditou nan kabinè denstriksyon an, men jij la estime ke kondisyon yo pa reyini. Mwen gen pou m pale sou sa plis yon lòt fwa. Kondisyon yo pa t serèn, pa t gen serenite, je présume. Se sa k fè yo ranvwaye li? Ekoute, ekoute, mwen menm se, ekoute, premye dam nan te al nan kabinè denstriksyon, mwen te wè yon anbyans, alòske se de moun ki te trè sivilize ki te akonpanye m, pa t gen moun ki t ap kraze anyen, pa t gen moun ki t ap fè bri. Donk, sa m kapab di w, se ke kondisyon yo pa t reyini tou senpleman. Donk, mwen menm mwen la, menm si jij la envite m 1000 fwa, m prale, paske mwen menm fò m ale pou m wè èske de lòt moun l ap envite pa prale. Bon, pandan m di sa, li enpòtan pou mwen tou pase sou kesyon minis Rockfeller Vincent ki pa t prezante. E se malere ke minis Rockfeller Vincent pa prezante. Sepandan, sitiyasyon pa l la, li ekstrèmman difisil. M pa fè defans li, piske m pa avoka l, m pa janm pale avè l depi l kite peyi a. Men m konnen l kite peyi a avèk anpil menas. Dayè. Qui vous menace? Padone m, paske ou di ou menm ou objè de menas, lè w di minis jistis la ap sibi des menaces. Qui vous menace et en quoi consistent ces menaces, mesye le minis? Kite mwen pa pale sa nan radyo kounye a, Robinson e Geffrard e Alphonse, kite m pa pale sa kounye a, m a pale sa au moment opportun. Men se son sekrè de polichinèl. Se pa san rezon, sou 100 moun ki rele m, gen 99 ki panse ke m pa t sipoze rete la nan peyi a. Paske koute, c'est un président de la République qui est assassiné dans sa résidence privée. C'est un complot ki son vaste complot, pa vre? Se de moun ki gen anpil kapasite, anpil lajan, ki tiye prezidan an. Men mentnan, lè w se moun, pa egzanp, ki san sès ou bezwen jistis pou prezidan an, ou fè arete yon gwo gwo zotobre tankou Samir Handal, Turquie, ou fè pral fè debake, transfere a Pòtoprens yon kriminèl tankou, oubyen yon prezime kriminèl tankou Palacios Palacios. Se avanse w ap avanse sou moun yo. Donk, moun yo p ap kite w trankil. Se pa san rezon. Sou 100 moun ki rele m, gen 99 ki t ap di m pridans, etsetera, etsetera. Non, sa se zanmi w k ap konseye w lapridans oubyen gen de moun ki rele w ki di w, ki menase w? Gen moun ki ban mwen des informations pertinentes ke mwen pa kapab revele nan laprès. Ok, nan laprès. Ok, mwen konprann. E fò m di w sa, fò m di w sa. M p ap di sa la, m p ap plenyen non, paske mwen, se natirèlman m pa pè. Se konsa m ye. Si m te pè, m ta pral kouri kache. Gen nèg ki te panse, tousuit m vin pa minis ankò, m pral kouri kite peyi a. Paske mwen angaje m nan yon batay ki ekstrèmman difisil. Ok, an nou pase nan yon lòt pwen. Fòk yon moun pa, e bon, m swete ke moun k ap tande yo konnen efektivman siyifikasyon yon batay ki mande jistis pou Jovenel Moïse, ki asasine pa des mercenaires et avec complicité oubyen sou kòmand de moun entèn. Mentnan, genyen New York Times ki pibliye yon ankèt, kote ankèt la di ke prezidan Moïse te sur le point d'élaborer yon list de moun nan afè, moun nan politik ki enplike nan trafik dwòg. E se ta, paske jounal la mete l o kondisyonèl, se ta youn nan rezon kòz prezidan an mouri. E lè nou parkouri atik sa a, atik la di ke youn nan figi santral nan lis la, se mesye Charles Saint-Rémy, alyas Kiko Saint-Rémy, ki se bòfrè ansyen prezidan Michel Martelly. Atik la penn on prezidan pratikman ki te akile, on prezidan ki pa t gen les coudées franches, se moun fanmi Martelly ki te mete moun nan administrasyon an, yo te nan tout afè yo, li menm li di l ap kite sa, e moun yo fè sa yo vle, epi li menm l ap okipe l de wout e de elektrisite. E atik la endike tou ke mesye Moïse te patnè an afè avèk mesye Saint-Rémy ki sou lis pou l ta pral bay kòm moun ki ta enplike nan trafik estipefyan. Anpil pawòl di e Madam Moïse, byen avan atik sa, te di ke moun yo gen yon papye yo te vin chache, men l pa t konn kisa papye a ye. Il y a eu l'arrestation de mesye Woodly Ethéart, e pitit gason prezidan, mesye Moïse, mesye Joverlein Moïse, ki di ke telefòn papa l t ap kraze a apèl, mesye Saint-Rémy t ap rele, mesye Martelly t ap rele, papa l pa reponn. Nan atik la, yo di papa l te Ozanj, yo arete mesye Woodly Ethéart e mesye Moïse, Joverlein Moïse, di on the record nan ankèt sa a ke, enben, pwobableman ke fanmi Martelly te pran tankou yon trayizon, tankou yon manke dega, arestasyon Woodly Ethéart. E bokou d'eleman pataje, trafik zam ki enplike mesye Hérard. Ou wè ankèt la. E mentnan, èske ou swete ke lè pèsòn endekse, ann di l konsa, paske se de sa dont il s'agit, al reponn kesyon Garry Orélien, ki kòmantè jeneral ou genyen pa rapò a ankèt New York Times? Koute, premye bagay m ap di w, fyète m pou m pale de prezidan Jovenel Moïse, se paske mwen menm, tan m pase bò kote prezidan Jovenel Moïse, mwen wè ki moun li ye. E tan m pase bò kote l ap diskite, tan l diskite avè m, mwen wè se yon moun ki te vle yon lòt Ayiti. Mwen wè se yon moun ki t ap travay, men efektivman, ki te gen anpil kontrent. Li te gen, prezidan an gen bagay li pa pataje avèk mwen, evidaman, e paske mwen menm, pa bliye ke mwen antre bò kot prezidan an un peu tard, men mwen te jwenn konfyans prezidan an, e l te jwenn lwayote m. Pa lwayote a demi, men lwayote antyè, e m te jwenn konfyans li tou. Mentnan, m sonje dènye fwa m ap wè prezidan an, se te lakay li, kote l t ap prezante m Ariel Henry. Se te lakay prezidan an. Li, pa bliye, mwen menm, j'étais très élégant. Se sa k fè m te toujou di, je suis un premier ministre pour un ti bout de temps. M te bezwen pou prezidan an jwenn yon premye minis ki pral jwenn yon akò avèk klas politik la. Mwen te bezwen prezidan an jwenn yon premye minis ki, li menm, plis transvèsal. Paske pandan m a prezidan an, fò m rekonèt ke mwen pa t genyen transvèsalite sa a, pale ak tout moun, etsetera. Se yon chwa m te fè. Pa t gen moun ki te konn wè m nan salon moun, m pa t konn al okenn kote, m te izole lakay mwen, m te chwazi sa paske m pa t janm vle antrave pwosesis dyalòg oubyen akò politik la. M pa t janm pale ak politisyen, m pa t janm fè anyen. Se te yon chwa m te fè. Mentnan, lè prezidan an prezante m Ariel, mwen te kontan, m kòmanse rele misye PM, misye di l ap rele m PM tou, o pwen ke misye di monchè pa rele m PM, pa bezwen rele m dòk, misye se yon nèg ki alèz, fò m di se yon moun ki senp, e le premye minis Ariel Henry se yon moun ki senp. Men prezidan an fè yon konsesyon pandan l ap pale, fè yon konsesyon pandan l ap pale a, e li di ke klèman, klèman ke prezidan Martelly te chwazi li, e Men kòman prezidan an te chwazi l, malgre, si w vle, te gen anpil moun ki pa t dakò, misye rekonesan anvè prezidan Martelly. Men l pral di, si prezidan Martelly gen de bagay, li pral di, m pa konn si w tande m. M ap tande w trè byen. Li pral di m, e la m ap pale devan Ariel ki te la, e yon lòt moun ki te la, m p ap site non l. Li pral di ke si blan an gen yon pwoblèm ak prezidan Martelly, y a degaje yo. Men li menm, se kòmsi l ta ka di m li retounen asansè a. Paske prezidan Martelly ba l Ariel, donk li gen Ariel, Ariel ap premye minis. Mwen te di prezidan an, mwen menm, ekoute, si m panse ke se enteresan, etsetera. Men prezidan te konnen pozisyon m. E pozisyon m te toujou klè, se sa k fè mwen menm, j'étais le premier pou m di prezidan an ke, ekoute, mwen menm ou konnen ke m pa PHTKiste, je suis un joveneliste. C'est moi qui ai inventé ce concept, si tu veux. E, men prezidan te konn sa, men lè prezidan an fè yon chwa, mwen dakò ak chwa prezidan an, m pa janm, m pa di prezidan anyen sou chwa a, m dakò. Mentnan, prezidan an chwazi Ariel sou baz, sou pwopozisyon prezidan Martelly. Donk, ekoute, se prezidan Martelly ki te chwazi l li menm, li gen dwa chwazi retounen asansè a pou li. E mwen menm touswit m sot ka prezidan an, Mwen tou pase nan primati, mwen etire bagay mwen, epi nan pita, arete a poko soti non, mwen te chwazi voye de materyèl bay Ariel. Mentnan, poukisa m di sa? Se paske efektivman prezidan an, se te yon moun trè pwobableman ki te gen yon kontrent li pa t di m sa. Men latik New York Times la, gon bagay m vle pou nou gade. Mwen pa vle nou, atik la fè nou pa wè de lòt aspè krim lan. Krim lan, ankò ban m itilize mo sa, li transvèsal. Se yon krim ki travèse de famiy politik. Si se ta vre, se lajistis ki pou detèmine, si se ta vre, nan famiy politik PHTK, Martelly, moun pa l ta patisipe nan krim lan, men poze tèt nou yon kesyon tou. Ki fanmiy Badio? Ki fanmiy politik John Joël Joseph, Dragon, pou m site sa yo sèlman? Sa yo se moun ki nan yon lòt fanmiy politik. E la, fò nou ta gade batay prezidan ap mennen. Paske fòk atik la pa eklipse aspè sa a. Prezidan an t ap batay kont des oligarques corrompus ki te gen de kontra leyonnen nan Leta a. Des oligarques ki ap fè anpil lajan nan kesyon kouran elektrisite, men se blakawout y ap vann. Donk, lè nou ap gade atik New York Times lan, nou kapab gade yon sèl kote, men fò n pa gade yon sèl kote. Fò n gade Badio, ki fanmi politik li, ki moun ki bon zanmi l. Men atik New York Times la, padone m, padone m, padone m, Mesye Joseph. Atik la penn yon prezidan Moïse ki te pwason kraze nan bouyon avèk lapègre. E se sa sèten moun dedwi nan analiz yo. Ce qui pourrait porter yon ekleraj, sa ka yon pis. Èske ou kwè sa ka yon pis vyab e valab an konsideran le fèt ke madam Moïse te di li menm avèk bouch li ke moun yo te vin chache yon papye, vin chache yon dokiman? Mwen dakò, non, mwen dakò avè w a 100 pou 100. Se lajistis dwe aji la a, ou wè, paske efektivman madam Moïse di sa, efektivman plizyè moun di sa ke moun yo t al dèyè yon dokiman. Mentnan, il arrive ke kesyon dokiman an klè la avèk New York Times ki di w ke se yon lis ke prezidan an t ap drese. Donk sa m pa konnen l malerezman ki te premye minis, malerezman m pa konnen l. Sepandan, sa yo se des endis e m panse ke jij denstriksyon an ta dwe travay sou yo. Fò l travay sou yo. Èske w panse jij denstriksyon an dwe rele de moun ki site nan atik New York Times lan ou pa? Kote? Kote? Se jij denstriksyon an ki li menm ap detèmine.